Yo bon, ou pa konn ti manzè toujou ap ban m deran men, akoz m ap fimen sigarèt la men. E m pa fimen sigarèt lakay la kòmsi pou ta deranje m. Bon deran. Anpil deran wi men. Anben nèg mwen, sa m te ka di w nan bagay sa G men. Se madanm nan li ki leve ansanm avè w la vre pase tout bagay men. Si l pa renmen w ba l pou w pa fè l G. You know. E paske w pa goute, e paske w pa nan mond sa m ye a men. Yo m pa ka kite l vre non men. Menm si w pa ka kite l men, men eseye yon fason menm pou alèz moun nan men. Men se te pou sa e bouke pa alèz. Nou k ap mete tèt an nou nan pwoblèm. Konprann sa m vle di w la? M mèt nan pwoblèm, m p ap kite fimen sigarèt frè m. Wi, jan w wè m di w la. M pa di w kite l non, èske m te di w kite l? Non. Ou pa t ap ka janm di m kite l tou. Depi maten l sòti, m pa gen kontwòl li. Bon, kote l, kote l fè la? Kote m pral jwenn li? M pral met nan bòl li. M gentan konnen ki bò l prale. Bon, ou menm jenn gason, mwen twouve w trè sanwont. Sa vle di chak lè m pale w pou bagay sigarèt sa, ou still la ansanm avè l, m santi m bouke ansanm avè w. Kòman w santi w menm? Depi maten w pati, ou pa janm vini. Kòman w santi w menm? Bon, ou menm jenn gason, sa vle di, si w se zanmi JP, ou pa ka bay JP konsèy pou li sispann fimen? Wouch! Mwen santi nou trè raz. Wouch! Trè raz? Mari w la raz? Ou wè m ap fimen ansanm avè l? Ou jis wè m chita ti kwè sigarèt nan bouch mwen. Monchè, gen de bagay pou w pa fè, gen yon bagay pou w pa di moun tou wi. Yo Bona, ou pa wè manzè ap pale la m pa okipe. A degaje w avè fanm ou an menn. Sa l kwè la m pa okipe. Èske m fòke m fimen lakay ou menm? Ou pa wè kote m vin chita la m avèk zanmi m m ap fimen malgre zanmi m nan pa fimen. Mwen m pa fimen menn. Yo, m pa, yo, pale moun nan pou pa fè. Yo, apre sa pa fè m derespektan sa ankò tande papa. Wouch, nou trè raz. Wouch, manman m te pale m, zanmi m yo te pale m, se kounya m wè sa. Vye bagay. Yo men, yo, tou, banm tou di w sa yon fwa men. Li gen rezon l wi. Li gen rezon l. Men yon sèl bagay m pa dakò ansanm avè l jis se paske li vin pran m pou menm moun ansanm avè w pandansetan m p ap fimen menn. Banm di w yon bagay, ou pa konn bout Ciara menn. E jodi a ou konn kiyès Ciara ye menn? Yo antouka tou li gen rezon frè, li gen rezon. Nan ki sans li gen rezon? Si moun nan se madanm ou, l ap dòmi leve ansanm avè w, l ap rann ou tout sèvis ou gen bezwen. Bon timoun nan pale avè w menn, li di w non, pa fè yon bagay, l pa fè l menn. Dayè se moun nan ki avè w menn. Si l pa ka asepte yon bagay, li sipoze pale avè w. Frè m, banm di w yon bagay. Èske Ciara pa gen zanmi? Èske m di Ciara pi ka fè zanmi? Antouka pale. Menm jan m pa di li ka fè zanmi an, li menm tou, li pa ka di pou m pa fimen menn. Yo, m tande w frè. Wè, tout tan w ap pale la m tande w. M tande w, m tande l. Jis mwen di w, bon, moun nan gen rezon l epi amelyore sa. Ou tande? Degaje w. Frè ap pale kote, foko. Ap pale de sigarèt, de bòz. Sa e bòz la oubyen sigarèt? Sigarèt, wi, la di bon nway. Sa ban m bon nway pou mwen. Sigarèt. Poko ban mwen bagay sa, pale de sigarèt, sigarèt. Ah, gen bagay la ka prè yon lafimen. Lafimen. Ah, konsa? Ale non men, bon bagay w ap eseye.